Ici Radio Ivna TV. Suivez-nous sur Instagram, Twitter, Facebook, YouTube et sur Internet. Radio Ivna TV, le média de l'heure. Salye laprès e pou bon travay ke n ap fè nan vil la la, nan peyi a. Paske nou la jounen jodi a, nou oblije, nou pa kapab ankò. Nou pran lari. Nou menm kòm chofè, y ap kidnape n. A tout pasaje, nou pa ka viv nan peyi a ankò. Ou konprann? Jounen jodi a la, nèg yo, yon ti gwoup nèg kenbe peyi a an otaj. Yon ti gwoup nèg kenbe peyi a an otaj. E sèl yo k pou manje, e sèl yo k pou viv. Nou pa ka manje, nou pa ka bwè dlo. Menm dlo trete, tout bagay sa yo se lit. Jounen jodi a la, nou pa kapab ankò. Nou mande pou yon chanjman nan peyi a. Nou mande yon chanjman. Nou pa kapab ankò, malerèz, twòp timoun ap mouri grangou. Granmoun tounen timoun kounye a, san yo poko rive nan laj pou yo tounen timoun. Nou santi nou pa kapab ankò. Nou mande pou sistèm sa chanje. Nou mande l pou chanje, nou pa kapab ankò. N ap rele anmwe kont nèg sa yo. Omwen, mèsi anpil la. Ivna TV, Ivna TV, la télé qui brille sur tout le monde.